Ayisyen, frè m ak sè m yo, Ayisyen swa ann Ayiti, Ayisyen swa aletranje, Ayisyen toupatou, kite m pwofite salye nou nan non Bondye ki gen tout pouvwa a, nan non Bondye k ap renye pou tout tan gen tan. Mwen salye nou nan non Bondye ki gen pou delivre pèp ayisyen an anba grif mechan yo, anba opresyon mechan yo. Paske Bondye sa a, menm jan l te kapab fè sa pou pèp Izrayèl ki te anba esklavaj pandan 400 zan anba grif Farawon, Bondye sa tou, li gen pou delivre pèp ayisyen an anba grif mechanste yo. Paske lè n ap li Labib, nan Ebre 13 vèsè 8, li di, Jezikri se menm moun lan avanyè, jodi a ak pou tout tan. Si Bondye te kapab fè sa pou pèp Izrayèl lan, konsa tou l kapab fè li pou pèp ayisyen an. Alò mwen salye nou nan non Bondye sa a. Non pa m se Frè Jacky Sainval. Se yon fyète e se yon onè pou mwen, Bondye ban mwen pou mwen kapab pataje e adrese mesaj sa a ak tout pèp ayisyen an. Sa fè lontan depi pèp ayisyen an ap soufri tout sòt kalite soufrans. Nou remake de jou an jou soufrans pèp sa a vin pi grav. Imaj ke Ayiti ap vann a lòt peyi yo se kidnaping, enjistis, vyòl, koripsyon, ensekirite, vyolans, elatriye. Tout bagay sa yo pran kontwòl peyi a. Sa k pi tris lan, se ke jèn nou yo ak jèn fi nou yo ap kite peyi an pou y al pran imilyasyon nan men lòt moun. Jèn fi ap vann kò yo jis pou yo jwenn manje pou yo manje. Bandi ak zam rann popilasyon an san souf. Lekòl pa fonksyone nan yon peyi, pa gen travay, lopital fèmen. Nèg yo mete tèt yo ansanm pou yo rann tout popilasyon an envivab. Mesye, nou pa ka fè yon peyi konsa. Nou pa ka trete pèp ayisyen an konsa. Le pire c'est que moun ki ta sipoze an tèt peyi an, ki ta sipoze yon lidè pou peyi an, yo pa pran ka popilasyon an. Men plito y ap plen pòch yo avèk lajan. Y ap anrichi tèt yo avèk lajan. Mesye, nou pa ka fè yon peyi konsa. Faz ke Ayiti ap travèse a la, mesye, si n pa t konn sa, e m di sa a tout popilasyon an, solisyon se nan Labib w ap jwenn li. Eprèv ke Ayiti ap travèse yo, solisyon an se nan Labib ke l ye. Pa koute pèsonn moun k ap di yo konn kijan pou yo delivre pèp ayisyen an, yo konn kijan pou yo retire Ayiti nan eta ke l ye a. Se Bondye ki gen kontwòl tout bagay. Se Bondye ki kapab di yon mo pou peyi sa. E ban m di sa, depi yon moun pa li Labib, se pi gwo tò ke w fè tèt ou wi. Dayè, nou li lòt gwo liv, otè ke nou li yo, lè yo bezwen enspirasyon yo, se nan Labib ke yo jwenn enspirasyon yo. Filozòf ke n ap li yo, se nan Labib ke yo jwenn enspirasyon yo. Istoryen, lòt gwo liv ke n ap li yo, mesye, otè sa yo, se nan Labib ke yo jwenn enspirasyon yo. Alò, pa gen liv ki ka kanpe devan Labib. Èske nou pa li nan 2 Timote 3:16, men kisa l di? Tout sa ki ekri nan liv la, se nan Lespri Bondye a yo soti. Y a sèvi pou montre moun verite a, pou konbat moun ki nan lerè, pou korije moun k ap fè fot, pou montre moun yo kijan pou yo viv byen devan Bondye. Peyi ki pa gen fondasyon yo sou Labib, to ou ta yo gen pou yo efondre. E se sa k ap pase Ayiti kounye a la. Ayiti ap efondre akoz yo pa mete konfyans yo nan Bondye, men pito yo mete konfyans yo nan lòm. Sa fè lontan gen lidè, avan pou yo pran pouvwa, yo pwomèt pèp la. Yo pwomèt, yo fè de plizyè pwomès a pèp la. Men osito yo rive sou pouvwa la, yo bliye tout bagay. Pèp ayisyen, espwa nou se nan Bondye l ye. Espwa, delivrans pèp sa, se nan Bondye l ap soti. Tande sa, tande sa David di nan Sòm 22, vèsè 28. Li di, se Senyè a ki wa, se li ki domine tout nasyon. Alò, si Bondye ki se wa, ki domine sou tout nasyon e sou tout ras, alò, delivrans on pèp, se nan men l sèlman sa soti. Se Bondye ki gen kontwòl tout bagay. Pa okipe pèsòn moun k ap di yo kapab retire Ayiti nan eta ke l ye a. Se Bondye sèlman ki kapab retire Ayiti nan eta ke l ye a. Lè n ap li nan Danyèl 2, vèsè 21, li di klè, li kontwole sezon yo ak lè pou chak bagay rive. Se li ki desann wa yo, se li ki moute wa yo, se li ki bay nèg save yo bon konprann ak nèg lespri yo konesans. Delivrans yon nasyon, se nan Bondye sa soti. Li pa gen okenn bagay pou wè avèk yon lidè, amwen ke lidè la se nan Bondye ke l soti. Kriz ke Ayiti ap travèse a, li pa etranj. E solisyon pèp ayisyen an ap atann nan, se nan Labib ke w ap jwenn li. Yon peyi ap soufri tann dat sa, li enpòtan pou poze tèt ou kesyon, ki sa k mennen Ayiti nan eta ke l ye a? Ayiti pa leve yon jou konsa, li pa bon. Ayiti pa leve yon jou konsa, li gon kriz terib nan eta sa. Fò n poze tèt nou kesyon, ki sa k mennen Ayiti nan eta ke l ye a? Toudabò, gen plizyè rezon ki fè ke Ayiti twouve l nan eta ke l ye a. Non sèlman m ap bay rezon, m ap bay solisyon ke Labib pwopoze si e sèlman si nou dakò pou n retire Ayiti nan eta ke l ye a. Premye rezon an, se chwa move lidè ke pèp ayisyen an fè. Majorite chwa ke nou fè yo, se move chwa ke yo fè. Kijan yon lidè ki enplike nan gang, ki enplike nan tiye moun, ki enplike nan koripsyon, ki enplike nan pa rann yon peyi jistis, ki ka peyi sa a? E sa k pase pèp ayisyen an? E si yo te li Labib, ke se chwa yo t ap fè, li t ap yon chwa ki t ap bon pou peyi an. Paske lè w li Pwovèb 11, vèsè 14, men ki sa l di: Lè pa gen moun ki konn gouvène, peyi a pa ka mache. Men lè gen anpil moun k ap bay konsèy, peyi a sove. Si lidè ke pèp la chwazi pa pwatike jistis, ki ka peyi sa a? Si lidè a, li pa respekte Bondye, ki ka peyi sa a? Si lidè a chwazi se nan koripsyon pou l mennen yon peyi, ki ka peyi sa a? Alò, tout moun ap mouri nan eta sa a, anpil moun ap mouri nan yon kondisyon grav. Nèg la gen zam, li tiye moun jan l vle. Pa gen jistis ki rann pou moun sa yo. Mesye, se jistis ki leve yon nasyon, wi. Mesye, si n te li Labib, nou t ap konn sa m ap di a, wi. Pwovèb klè di sa, wi. Pwovèb 14, vèsè 34, li di sa, wi. Lè gen jistis nan yon peyi, sa leve peyi a. Men, peche, lenjistis, se yon wont pou yon nasyon. S on wont li ye, wi, mesye, pou pa gen jistis nan yon peyi. Dwa moun pa respekte nan peyi sa a. Gang kouche fi ke l vle. Li kouche gason ke l vle. Yon peyi ap fonksyone konsa. Se la, se nan chemen sa l ap mennen nou. Nan yon sosyete konsa, depi moun nan dwat, depi moun nan ap pwatike jistis, depi moun nan di aba koripsyon, yo prèt pou elimine l. Lidè yo rann tout yon popilasyon kowonpi. Gang, s on bagay ki alamòd li ye. Masak ap fèt nan yon peyi, pèsonn moun pa di anyen. Il suffit ke nèg la fè lajan li, il suffit ke nèg la ap anrichi tèt li. Masak ap fèt, sa pa konsène l. Koripsyon ap fèt, sa pa konsène l. Mesye, nou mechan. Nou mechan. E ban m raple nou tout mechan. Tout nèg ki mechan, ban m raple nou sa. Tout moun ki mechan gen pou mouri. Depi se mechan yo p ap viv pou lontan. Men kisa Labib di, Sòm 9 vèsè 17, li sa l di. Tout mechan yo gen pou mouri. Tout moun ki bliye gen Bondye gen pou mouri tou. E paske nou pa respekte Bondye. E paske nou pa gen respè pou Bondye ki fè nou mete peyi a nan yon sitiyasyon konsa. Pa panse lè n mouri se fini pou nou mesye. Nou gen pou n rann kont de tout mechanste ke nou te fè yo mesye. Pa panse nou fin fè tout mal sa yo, nou fè tout mechanste sa yo, nou endwi peyi a nan yon kondisyon konsa, se fini non. Dayè majorite nan nou se 60, 70 an, 80. Nou pa gen anpil tan k rete nou ankò. Lè nou bat je nou mesye, nou pwale wi mesye. Mesye nou pa rann kont. N ap fè tout lajan sa yo, nou panse nou pral jwi lajan sa yo mesye. Mesye nou gen pou n rann rapò de tout mechanste ke n te fè sou tè sa a. Pa konprann yon nèg ap dirije yon pèp, mennen pèp sa a nan yon direksyon ki pou pèmèt li dezobeyi Bondye. Ou panse se fini? Non! Ou gen pou rann kont de tout sa w fè. Mesye, pwofite fè mechanste, mesye. Pwofite mennen peyi sa nan koripsyon. Pwofite e ba moun bwa kale. Pwofite boule moun tou vivan, mesye. Men nou gen pou rann kont. Nou mete tèt nou ansanm pou nou tiye yon prezidan. Mechan p ap viv pou lontan. Mesye, nou ta sipoze fè listwa. Valè mechan ki te pi mechan pase nou. Ou pa wè kijan vi yo pase mal? Mesye, nou gen pou n kanpe devan Bondye avèk zam sa yo ke n ap fizye moun yo, mesye. Avèk kouto ke n ap rache moun yo, nou gen pou n kanpe devan Bondye sa a pou n rann kont. Gon je k ap gade nou, mesye. Tè sa gen mèt. Nou gen pou n rann kont. E tout peyi ki konplis pou mete Ayiti nan eta ke li ye a, jijman Bondye pa lwen pou rive sou nou. To ou ta, lanmò gen pou frape pòt nou. Paske mechan pa viv pou tout tan. Se moun ki mache dwat ki gen pou eritye tè sa a. Mechan p ap viv pou lontan. Nasyon ki pran plezi detwi lòt nasyon, yo p ap viv pou lontan. Mesye yo, lidè yo, avèk tout peyi ki pran plezi pou fè yon peyi soufri, pwofite. Pwofite tiye moun. Pwofite rann moun envivab. Tout sa n fè ap prale byen pou nou. Tout sa n fè mache byen pou nou. Pwofite. Pwofite anrichi tèt nou. Men kite m raple nou, pandan ke nou gen ti bout souf sa anndan n toujou, kite m raple nou ki kote k rezève pou nou. Ki sò k rezève pou nou. Nan Sòm 92, vèsè 7, men sa l di: Mechan yo ap grandi tankou zèb. Moun k ap fè mal yo ap wè zafè yo mache byen. Men yon lè, yo tout gen pou disparèt. Nou gen pou n disparèt. Bondye gentan jije nou deja. Alò pwofite. Dezyèm rezon ki mete Ayiti nan eta ke l ye a, se legliz, espesyalman lidè legliz yo. Paske kriz ke pèp ayisyen ap sibi kounye a la a, se legliz ki ta sipoze pran an chaj de li. Labib fè konnen ke nou se sèl ak limyè pou mond sa a. Si lidè a pa gen solisyon, si wougan an pa gen solisyon, men legliz ta sipoze pote solisyon bay peyi sa a. Mesye, nou fèmen legliz yo. Lè gang nan bezwen repanti, lè gang nan bezwen retire demon, retire baka k anndan l lan, ki kote l pwale? Kòman w fè yon legliz fèmen pòt li akoz gang ap tire, akoz gang, yon gang ki gen demon anndan l, yon gang ki gen dyab anndan l. Se gang ki ta sipoze kouri pou legliz. Men pito se gang ki fèmen legliz. Nou pa t janm yon anbasadè pou Kris vre. Se pòch nou n ap defann. Men nou tout la lan pouvwa a, nou dakò pou n wè, pou n tolere koripsyon nan dimansyon sa. Nou nan pouvwa a la, nou dakò pou yon peyi ap efondre nan eta sa. Nou dakò malgre nou nan pouvwa, kretyen, swadizan kretyen nou nan pouvwa. Nou dakò pou masak ap fèt nan eta sa, nou pa di anyen. Nou konplis nan eta Ayiti ye a. E Bondye gentan revoke nou deja. Si n pa t konn sa, mesye. Si n pa t konn sa, pastè yo, Bondye gentan deja revoke nou deja. Bondye gentan pwononse santans li deja sou nou. Nèg la chaje baka anndan l. Nèg la chaje baka anndan l. Lè w fèmen legliz lan, lè l bezwen retire, degrade l de tout baka ke l gen anndan l lan, ki kote l pwale? Gen anpil jèn ki nan gang ki bezwen kite sa. Men legliz fèmen. Nèg la rele tèt li lanmò 100 jou. Nou pa li labib mesye. Nèg legliz yo, nèg swadizan kretyen, pastè yo, nou pa li labib? Matye 16, 18, ou pa konn sa Matye 16, 18 di? Li di lanmò p ap ka kraze, p ap ka fè l anyen, p ap ka fè legliz li anyen. Nèg la rele lanmò 100 jou, li fèmen yon legliz. Tandike Bondye di konsa, lanmò p ap ka fè l anyen. Mesye nou pa wont, nou rele tèt nou pastè. Mesye kote jèn yo? Kote revèy yo mesye? Kote 6 pou 6 yo mesye? Mesye m pa konprann, kijan nou konprann levanjil sa a Bondye ban nou an? Kijan n konprann li? Se yon levanjil fè kòb li ye, konsa n konprann levanjil la mesye? Kote sove nanm nan, sa pa enterese nou mesye? Yon peyi ap plonje nan yon dimansyon konsa, legliz pa di anyen, mesye nou fè wont, legliz nou fè wont wi, nou bay anpil, anpil wont wi, nou pa sipoze rele tèt nou kretyen, gon reyalite nan levanjil mesye, levanjil pa fèt nan bouch li fèt nan aksyon wi mesye, wè Bondye dezabiye nou, nou pat janm kretyen vre, nou pat anyen, nou te fèb, nou vid, Bondye demaske nou. E Bondye gen pou elimine nou. Bondye gentan revoke nou deja. Alò lè w fèmen legliz lan, ki ka sila ki fèb yo? Ki ka sila yo pral tranpe nanm yo? Ki ka yo? Nou sipoze veye, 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 veye sou sila yo ki fèb yo. Nou sipoze veye sou mouton yo. Nou se yon fo bèje, nou pa bèje vre. N ap rele tèt nou bèje, n ap rele tèt nou pwofèt, n ap rele tèt nou apot. Nou pa yonn nan yo, mesye. Nou pèdi wòl nou. N al nan pouvwa olye pou n fè nèg yo pran konsyans de eta yo, nèg yo vin pli mal. Lè w ap li nan Ak 20 vèsè 28, men kisa l di. Vèsè 28, Veye kò nou. Veye sou tout bann mouton Sentespri a mete sou kont nou. Okipe legliz Bondye a, legliz li achte ak pwòp san Pitit li a. Mesye, nou fèmen legliz. O! Kòman fè pou n fèmen legliz, mesye? Lidè kowonpi an, lidè k ap mache kouche fanm yo, mesye, kèkfwa yo bezwen bay vi yo a Jezi, wi, mesye. Mesye, nou pa pran swen legliz Bondye a, non, mesye. Nou pa pran swen e mouton yo, non, mesye. Enben, mesye, si n ap fèmen legliz, fèmen legliz la yon fwa pou tout, mesye. Pastè yo kounye a, yo pa wè enterè mouton yo ankò. Yo pa wè enterè sila ki fèb yo, sila ki pa kapab yo. Mesye, nou pa li Labib. Te kwè n gon Labib nan men nou, mesye. Pastè yo, swadizan apot, pwofèt yo, nou pa li Labib. Lè w li nan Filipyen 2, 2, vèsè 4, men kisa l di, Filip 2, vèsè 4, Piga pèsonn chache enterè pa l ase, se pou l chache sa ki bon pou lòt yo tou. Wè legliz la fèmen, tout pastè al aletranje. Yo pran pitit, yo pran madanm yo, y al Florida, y al kache kò yo Florida. Yo tout pran fanmi yo, y al kache Florida, y al kache Boston. Zafè sila yo pa konsène yo. Soufrans Sila legliz fèmen, sa pa regade yo. Se la, wi, Bondye dezabiye nou. Bondye fè tout moun wè se enterè nou sèlman nou t ap chache. Nou pa wè enterè lòt nanm yo. Bondye gen pou jije nou, mesye. E Bondye gen pou disparèt nou. Menm jan li pwononse santans pou mechan yo, konsa tou, santans lan rezève pou ou menm tou. Se legliz ki ta dwe pwopoze yon vrè lidè pou yon nasyon. Men pa genyen. Si nasyon t ap chache yon vrè lidè, se nan legliz pou l ta jwenn li. Men l pa genyen. Nan Pwovèb 29, li di, vèsè 2, li di, lè se moun serye ki chèf, pèp la kontan. Men lè se yon mechan k ap gouvènen, pèp la nan lapenn. Men yo sou pouvwa a, ki rezilta sa bay? Pèp la nan lapenn. Legliz pa gen moun serye ladan l. Legliz pa gen moun dwat ladan l. Pastè yo ta sipoze wont. Sila ki di se kretyen l ye an, li ta sipoze wont. E pa chak jou al legliz, chak dimanch. E pa sa vi a mande. Al legliz lan pou peyi w nan eta sa a, ou ta sipoze wont. Kòman fè se yon kriminèl k ap dirije yon peyi, legliz pa di anyen. Legliz asèpte sa. Kòman fè se yon kidnapè ki an tèt yon legliz, legliz pa di anyen. E tandike legliz gen yon popilarite, gen yon kantite moun. Mesye, nou pa fè legliz, nou pa fè yon nasyon. Peyi a ap plonje, legliz ap plonje. Li pa ta sipoze konsa. Si peyi a ap plonje, legliz ta sipoze kanpe, kanpe eskanp peyi an. Men legliz pa fè sa. Men de preferans legliz oblije fèmen. Legliz se yon wont. Nou pa bezwen jene ankò, mesye. Sispann e 10 e 6 pou 6 yo, mesye. Sispann e jèn yo, mesye. Yo pa itil nou anyen. Sispann revèy yo. Nou fè twòp revèy, mesye. Yo pa itil nou anyen. Nan eta peyi sa ye la, jiskaprezan n ap fè jèn toujou. Nan eta peyi sa ye la, jiskaprezan n ap fè 6 pou 6. Bondye di sispann. Sispann avèk sakrifis nou yo. Sispann moute anwo, moute anba sa yo. Sispann. Mesye, nou pale Labib. Kisa Amòs? Amòs 23, vèsè 25, kisa l di? Amòs 23, Amòs 5, vèsè 23. Kisa l di? Sispann chante kantik nou yo nan zòrèy mwen. Mwen pa vle tande mizik gita nou yo ankò. Sispann avèk bri nou yo. Yo pa itil nou anyen. M pa vle di, m pa vle nou konprann mwen wrong tou non, lè m di konsa ke 6 pou 6, e jèn, revèy. Mwen pa di yo pa enpòtan, men sa fè lontan n ap fè bagay sa yo, n ap fè tradisyon sa yo. Men ki rezilta l pote ban nou? Bondye fatige avèk chante kantik nou yo. Bondye fatige avèk mizik gita nou yo. Sa fè lontan. Yon masak ap fèt nan yon peyi konsa, yonn nan nou pa di anyen. Tandike legliz chaje moun ladan l. Y ap vyole moun, y ap fè ògàn trafik sou moun nan eta sa, legliz pa di anyen. Depi pastè a fin fè jèn li, lajan l nan pòch li, e afè lrès moun yo pa enterese l. Sa k ap pase nan peyi a pa enterese l. Sa k ap pase Pòtoprens pa enterese moun Okap. Sa k ap pase Okap sa pa enterese moun Okap. Sa k ap pase Jeremi pa enterese legliz Jeremi. Tout moun ap brase. Bondye di se pou n sispann. Mesye, nou li Labib, lè yon peyi fè fas ak yon kriz nan eta sa, mesye, Labib di men kisa ou sipoze fè. Men nou pa fè sa, mesye. Men de preferans nou fèmen legliz. Legliz Matisan fèmen, legliz Fontamara fèmen, legliz Kafou fèmen, legliz kote misye Laplèn fèmen. Nèg la di se bawon Laplèn lan li ye. M garanti w nan imen, piske misye ap viv nan imen, kèkfwa misye fatige avèk baka yo, kèkfwa misye fatige pou wè demon k ap danse nan tèt li. Men si legliz fèmen, kote pwisans legliz? Bondye ekspoze nou, mesye. Bondye devwale nou klè, piblikman. Nou pa t janm sa, sa nou te panse nou ye a, nou pa t sa vre, mesye. Wè nou tout al kache aletranje. On pèp ap soufri. Bondye wè nou, mesye. Bondye wè nou. Pèp ayisyen, Ayiti gen espwa toujou. Mechan an pa fouti ka detwi Ayiti. Paske si mechan an vle detwi Ayiti, fò l detwi m tou. Paske m fè pati pwomès Bondye rezève pou mwen an antanke Ayisyen. Ou menm k ap viv Ayiti, ou fè pati pwomès Bondye sere pou ou an. Sila k ap mennen yon vi dwat pou Bondye, pwomès lan se pou ou. Alò, mechan an pa ka renye ajamè. Mechan an p ap viv pou lontan. Mechan an pa ka fin detwi Ayiti ajamè. Li p ap kapab detwi Ayiti. Paske pwomès lan se pou mwen li ye tou, antanke moun k ap viv pou Bondye. Paske Bondye pwomèt sila ki dwat yo, ya va eritye kote Bondye va plase yo a. E Bondye plase nou ann Ayiti. Alelouya! Ayiti gen espwa. Bondye, nan mizerikòd ke l gen pou nou, li vle sove pèp sa a. Li vle retire pèp sa a nan kalamite ke l ye a. Bondye ka fè l ankò. Wi, Bondye ka fè l ankò. Bondye pa konn bay manti. Se lòm ki bay manti. Lè Bondye fè yon pwomès, li kenbe pwomès li de jenerasyon an jenerasyon. Solisyon an, se yon repantans nasyonal ki sipoze fèt. Gon repantans nasyonal ki dwe fèt. Si e sèlman si nou dakò pou n retire Ayiti nan eta ke l ye a. Bondye fè pwomès sa deja. Lè ou li nan 2 Kwonik 7, vèsè 14, li di konsa, Lè sa a, si pèp ki pote non m lan lapriyè nan pye m, si yo pwomèt, si yo soumèt devan mwen, si yo pran chache m ankò, si yo vire do bay vye peche yo t ap fè, m ap tande yo nan syèl kote m ye a, m ap padone peche yo, m ap fè peyi a kanpe ankò. Sa se pwomès Bondye bay a yon nasyon k ap travèse yon kriz terib. Ayiti, pwomès sa a, pwomès 2 Kwonik 7, 14 lan se pou ou l ye tou. Amèn! Si nou tout, 10 depatman an, mete tèt ansanm, fè yon nasyonal, fè yon repantans nasyonal, fè yon asanble nasyonal pou n repanti, Bondye pa konn bay manti, sètènman, Bondye ap mete peyi sa kanpe ankò. Tout peyi an bezwen repanti. Tout peyi an bezwen repanti. Si e sèlman si nou vle Ayiti kanpe ankò. Sa fè lontan n ap tiye moun. Sa fè lontan n ap manje moun. Pou wè nèg la koupe yon endividi, li kòche endividi an. Apre sa l ap manje l tou kri. Sa fè lontan n ap fè moun abi. Bondye pa pran plezi nan jan de krim sa yo. Bondye mande yo se pou repanti. Nan tout enstitisyon yo bezwen repanti. Lopital yo, direktè lopital yo, lekòl yo, travay yo, enjistis. Nou bezwen repanti. Peyi a malad jis nan zo. Peyi a kowonpi jis nan zo. Bondye ka repare nou. Pwoblèm Ayiti an pa pi grav pase sa. Pwoblèm Ayiti an li pa enposib pou Bondye. Men kisa Labib di nan Lik 24 vèsè 47, men kisa l di, Y a pran non l pou yo mache fè konnen mesaj la nan tout peyi a, kòmanse lavil Jerizalèm, pou mande tout moun pou yo tounen vin jwenn Bondye, pou yo ka resevwa padon peche yo. Nou bezwen al repanti pou n resevwa padon peche nou yo. Si se pa sa, peyi an p ap ka pran direksyon ke nou vle a. Sa fè lontan ke Bondye ap kouri dèyè nou pou l sove nou, pou l retire nou anba kalamite sa yo. Men nou rebèl. Sa poko anyen toujou. Si n toujou rete nan rebelyon ke nou ye a, l ap vin pi grav pou nou. Nou sipoze pran egzanp ke n ap travèse a. Soufrans, andirans ke n ap travèse a kòm yon egzanp. Paske sa n ap travèse sa, sa n ap travèse ta sipoze louvri zye nou pou n fè n konnen nou eseye bòkò. Nou eseye rele lwa yo. Yonn nan yo pa ka fè anyen pou nou. Men omwen rele Bondye. Si nou pa repanti, l ap pi mal pou nou. E si l posib, menm egziste nou p ap egziste ankò. Lè w ap li Jeremi 18, vèsè 7 a 8, men ki sa l di. Paske direksyon ke nou pwale a, li ka pi mal pou nou si nou pa repanti, si nou pa fè yon repantans nasyonal. Jeremi 18, vèsè 7 a 8, men ki sa l di. Yon lè, mwen pran desizyon pou m derasinen yon nasyon, osinon yon peyi ki gen wa, pou m kraze l, pou m detwi l. Men, si nasyon an chanje, si li sispann fè mechanste ki lakoz mwen te move a, m ap chanje lide. M p ap fè l sa m te fè lide fè l la. Sa se si w repanti. Men si w pa repanti, mwen dezole pou nou. Paske yon nasyon ki kontinye ap viv nan mechanste, le ka pou Ayiti, li pa kapab egziste ankò. Prenons le cas de Babylone, yon grand vil, men akoz yo t ap viv nan peche, akoz yo t ap viv nan idolatri, Bondye efase yo. Bon, si Bondye efase nasyon sa a. Mesye, nou li listwa, nou tande pale de la ville de Babylone, nou konn istwa yo, mesye. Vil sa yo pa egziste ankò, gen lòt vil ki pa egziste ankò, mesye. Mesye, fè sa pou pitit nou non. Fè sa pou madanm nou non, mesye. Fè sa pou manman nou non, mesye. Fè sa pou frè, sè nou yo, sè nou non, mesye. Se vre nou pwale, men e sila, e rès fanmi nou yo? Fè sa pou yo non, mesye. Bondye rele tout moun. Bondye rele tout nasyon an pou repanti. M pa bezwen konnen kisa w te ye, si se t on kriminèl, si se t on asasen, si se on kidnapè, si te yon vòlè w te ye. M pa bezwen konnen, Bondye tyen aske pou repanti. Bondye ba w chans ankò pou viv. Bondye ba w chans ankò pou repanti. Nan Actes des Apôtres 17, vèsè 30, men kisa l di? Men Bondye fèmen je l sou tout tan sa yo moun yo pase nan linyorans. Koulye a, li rele tout kote yo ye pou yo tounen vin jwenn li. Bondye pa pete fyèl ou deja. Se on favè l fè w pou w kapab repanti. Kounye a, Bondye ap rele w pou w vin jwenn li. Bondye ap rele w pou w repanti. Lidè yo, gang yo, nèg a zam yo, Bondye ap rele nou pou nou repanti. Bondye ap rele nou pou n chanje. Si se pa sa, pwomès Bondye mete e fè an, ke l di konsa ke li pwomèt pou l derasinen yon nasyon. Li pwomèt pou l derasinen yon nasyon k ap viv nan mechanste. Sa fè lontan ke w ap boule moun ak kawotchou. Sa fè lontan ke w ap rache moun. Sa fè lontan ke w ap manje moun. Sispann malfektè, sispann vi malfektè a. Sispann vann ògàn, tiye moun pou vann ògàn moun nan. Sispann! Bondye pa pran plezi nan sa. Sispann sakrifye pitit ou pou ka gen lajan. Bondye pa pran plezi nan sa. Sispann fè lenjistis. Bondye pa pran plezi nan sa. Nou yon kriz terib. E de jou an jou, kriz sa vin pi mal. Ayiti pa sèl peyi ki pase kriz, jan de kriz sa yo. Gen lòt peyi ki te pase kriz sa yo tou. Men se apèl a Jezi, apèl a Bondye, yo fè apèl a Bondye, y ale nan lapriyè pou repanti, pou Bondye kapab retire yo nan kriz sa a. Lè n ap li Labib, Labib ban nou plizyè egzanp. Pami egzanp yo, se nan liv Jonas. Jonas, chapit premye, vèsè 1 a 2, li di, Yon jou, Senyè a pale ak Jonas, pitit gason Amitayi a. Li di l konsa, Leve non, ale lavil Niniv, gwo kapital la, al fè moun La konnen mechanste yo rive jouk nan zòrèy mwen. Peyi Niniv, oubyen lavil Niniv, se yon peyi ki t ap fè anpil mechanste, tèrib mechanste, anpil koripsyon, anpil idolatri t ap fèt, anpil mechanste t ap fèt, e sa pa t fè Bondye plezi. Alò, Bondye te oblije voye Jonas pou al pote yon avètisman ba yo. Apre sa, pita nan Jonas chapit 3, apre yo fin tande mesaj lan, men ki sa Labib di yo fè. Jonas, chapit 3, apati vèsè 3, men ki sa l di: Se konsa, Jonas leve, li ale lavil Niniv, jan Seyè a te di l la. Niniv te yon gwo vil ki mande 3 jou pou mache soti nan yon bout ale nan lòt bout la. Jonas antre nan lavil la, li fè yon jounen ap mache. Epi li pran pale ak moun yo, li di yo konsa: Nan 40 jou, lavil Niniv pral disparèt. Moun lavil yo te kwè nan mesaj Bondye a. Yo bay lòd pou tout moun, malere kou grannèg, rete san manje, pou yo mete rad sak sou yo, pou yo montre jan yo nan lapenn pou tout mal yo te fè. Nouvèl la rive nan zòrèy wa lavil Niniv la. Li leve sou fotèy li a, li wete bèl rad ki te sou li a, li mete rad sak sou li. Lèfini, li chita atè nan sann dife. Vèsè 7, li voye fè yon piblikasyon nan tout vil la. Li di konsa: Men lòd wa a ansanm ak lòt chèf yo bay: Pèsonn pa pou manje anyen, ni moun, ni bèt, ni mouton, tout pou rete san manje, san bwè. Tout moun va gen rad sak sou yo. Tout bèt va nan lapenn. Tout moun va lapriyè Bondye ak tout kè yo. Y a kite tout move zak ak tout mechanste yo te konn fè nan lavi yo. Nou p ap janm konnen, Bondye ka chanje lide. L a regrèt sa li ta pral fè a. Li p ap fache sou nou ankò, konsa nou p ap mouri. Vèsè 10, Bondye wè sa yo t ap fè a. Li wè yo te sòti pou yo chanje lavi yo vre. Se konsa, li chanje lide, li pa pini yo ankò jan li te di li ta pral pini yo a. Ou wè yon egzanp klè? Afè yon nèg di konsa li pa kwè nan Labib, sa se ou menm. Labib, tout sa Labib di se verite. Bondye pa nan patipri. Menm jan l te fè l pou lavil Niniv, li kapab fè l pou Ayiti tou. Si e sèlman si gen yon repantans nasyonal ki fèt. Konsa, Bondye va repare nou, li va restore nou, li va rekonstwi nou pou yon lòt nasyon tou nèf. Gen lòt egzanp tou, wi. Pou sila ki pa kwè nan Labib yo, pou sila ki di Labib s on fab lan, Labib s on mit li ye a. Gen lòt egzanp modèn tou, wi, mesye. Nou kapab pratike egzanp sa yo tou, wi. Pa egzanp, United States, o Etazini, li lan 11 septanm 2001, apre teworis te atake Etazini, Prezidan Bush, paske 11 septanm lan, se te yon moman ki te choke anpil Ameriken. Prezidan Bush, si w konn sa l fè, Li mande pou yo fè, pou kreye yon priyè nasyonal, yon priyè nasyonal, kote li ankouraje tout nasyon an pou yo priye pou gerizon, pou yo priye pou repantans, pou yo priye pou inite, pou inyon. E jiskaprezan, priyè nasyonal sa li egziste toujou. E gen rezilta li bay lè yo pran angajman sa, lè yo te pran angajman sa. Gen lòt peyi toujou, Ouganda an Afrik, nan ane 1970 yo. E apre peyi sa te soufri yon diktati anba yon lidè ki rele Idi Amin. Misye se te yon diktatè misye te ye. Yo fè konnen ke peyi an t ap soufri. Alò, popilasyon an, yo te ale dan lapriyè pou mande Bondye pou Bondye kapab geri e restore peyi an. Apre, gon prezidan ki monte sou pouvwa, misye rele Yoweri Museveni. Misye ankouraje yon priyè nasyonal e yon rekonsilyasyon nasyonal. Kòm rezilta, peyi an restore vre. Peyi an, li kanpe sou de pye ankò. Lè m di w, lè Labib di w se Bondye sèlman ki ka mete yon peyi sou de pye, se pa manti. Mesye, nou pale, al sou Google, tape sa m ap di w la. E pa mwen k ap envante sa m ap di w la. Se yon verite l ye. Al sou Google, w ap wè yo. M ap ba w egzanp ankò, ou di w pa kwè nan Labib. M ap ba w egzanp ankò, wi. Kore di Sid, apre lagè Kore an, Kore ki te fèt lan, te gon lagè antre 1950 a 1953. Kore di Sid, yo te vrèman devaste pa rapò de lagè la. Yo vin gen yon kriz ekonomik. Yo fè konnen ke kretyen koreyen yo, yo te ale dan lapriyè, yon fason pou Bondye kapab restore yo. Yo fè konnen ke lidè legliz yo avèk lòt kwayan e koreyen yo, yo fè yon asanble nasyonal pou priye, pou mande Bondye, pou mande Bondye padon, pou mande Bondye, pou Bondye geri yo, pou Bondye kapab, yo mande Bondye pou yo repanti. E kòm rezilta, sou kont sa, Kore di Sid devni, Kore di Sid devni youn nan gwo peyi nan kontinan azyatik lan, wi. Jiskaprezan, y ap pratike priyè nasyonal sa, wi. Akoz yo t ale vè Bondye pou yo mande Bondye padon. Yo t al kote Bondye pou yo mande, pou yo repanti de move zak yo. An m vle ban nou tou egzanp toujou. Wi, gen egzanp toujou, wi. Gen egzanp toujou, Brezil. M konnen anpil nan nou ki swiv foutbòl Brezil, Brezil lan. Nan ane 2010, tou resaman la, wi, mesye, Brezil fè fas a yon kriz ekonomik, yon kriz politik, kote koripsyon ravaje peyi an. Yo fè konnen ke gen yon mouvman, yon mouvman ki eklate kote yo fè yon priyè nasyonal. Kretyen nan tout zòn nan, nan tout peyi an, yo repanti. E kòm rezilta, gen yon entèvansyon divin ki eklate nan peyi an, epi yo restore. E jiskaprezan, yo kenbe menm woutin nan, toujou ap priye pou Bondye pou Bondye kontinye gade sou yo. Reyalite yo la, lidè k ap di yo ka ede Ayiti, e pa vre. E pa solisyon an sa. Solisyon an se nan men Bondye l soti. Pa gen pèsòn moun ki kapab delivre nou nan salte ke n ye a. Nan bafon peche ke n ye a, pa gen pèsòn ki kapab delivre nou. Ke Bondye sèl ki kapab delivre nou. Nou bezwen al kote Bondye pou Bondye padone peche nou, Nou bezwen al kote Bondye dan lapriyè pou n repanti de tout mal ke n fè. Paske sa fè lontan, sa fè lontan n ap fè mechanste. Alò, li lè li tan pou n sispann viv nan peche, bay vi nou a Bondye, pou n sispann viv nan peche e sèvi Bondye avan l two ta. Mechan repanti avan l two ta. Legliz repanti avan l two ta. Lidè kowonpi yo repanti avan l two ta. Bandi a zam yo repanti avan l two ta. Enstitisyon kowonpi yo repanti avan l two ta. Tout 10 depatman yo repanti avan l two ta. Ayisyen aletranje yo retounen Ayiti pou n repanti avan l two ta. Ayisyen ki konplis nan mete Ayiti kote l ye a, al Ayiti, repanti avan l two ta. Amèn. Mwen swete pawòl sa a li rive nan zòrèy chak Ayisyen. Mwen swete pawòl sa a li tounen yon reyalite pou chak Ayisyen. Mwen swete pawòl sa a li pèse nanm, tout nanm, tout Ayisyen, e a va pran konsyans de eta yo. Menm jan pèp Niniv te pran konsyans de eta yo, yo t ale devan Bondye dan lapriyè avèk sak rad sou yo, pou Bondye padone yo, pou Bondye gen pitye pou yo. M swete pèp ayisyen an pran lavil Niniv kòm egzanp. Si e sèlman si Ayisyen dakò pou yo pa rete nan soufrans sa ankò, pou yo pa rete nan kriz tèrib sa ankò. Il suffit que ale dan lapriyè pou yo mande Bondye padon e pou yo repanti de tout peche yo. Konsa, Bondye ki te delivre pèp Izrayèl, pèp Ouganda, pèp Brezil lan, pèp Kore di Sid lan, li kapab fè l tou pou pèp ayisyen an. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye fè nou gras. Pa fè kè nou di si nou tande Bondye pale avèk nou. Bay rès vi nou bay Bondye avan l twò ta. Konsa n a va gen lavi etènèl. Amèn.